Toujou, n ap eseye gade, gen materyo, blòk, sa vle di rès pati kannal la, y ap ogmante l pou l te kapab vini pi wo. Nou wè gen yon de jèn dam ki ap travay e ki gen zouti nan men. Gen zouti nan men, ann fè yon ti pale cheri, nou wè ou gen yon zouti nan men ou, e ou gen kas nan tèt ou, jile nan tèt ou. Ou ka ba nou yon ti esplikasyon sou, èske ou ap travay antanke yon bòs oubyen èske se premye eksperyans ou, oubyen tou èske se kannal la ki pèmèt ke jodi an ou gen zouti sa yo nan men w? Non, mwen se yon bòs. M te oblije, m t al fè ti komès mwen, paske kèk lè m konn gen tansyon k ap tripote m. M konn fè, m fè tansyon wo. Epi moun yo t ap toujou ap di m m travay twòp, fè yon ti repoze. Epi m te oblije fè yon ti kanpe. Men akoz de kounye a nou bezwen dlo a, nou pèdi anpil diri Maribawou. Epi sa fè yo vin mete kannal la pou nou, y ap fè l pou n al fè ti diri a. Nou oblije m rantre nan travay. Akoz m bezwen dlo a tou paske m te pèdi diri. Ane sa m ta bezwen pou m reyisi, pou Bondye fè nou reyisi. Ou rete kwè ke Bondye avèk kapasite nou, avèk sa nou rele konbit ke nou mete tèt ansanm nan, n ap rive konkeri kannal la nòmalman jan nou vle a? Wi, n ap ka reyisi. Paske Bondye kanpe ansanm avèk nou. Nou pa gen dekourajman? Non, nou p ap dekouraje. Ok, konbyen jou ou gen ou menm ap travay nan kannal la? Mwen gen 22 jou. Depi lè kannal la kòmanse fouye, mwen la. M te nan met tè deyò, m te nan poze blòk, epi m te nan feraye tou. Ok, ou menm ki sipò ou jwenn pandan ke pandan gen 2 jou sa? Nou pa jwenn sipò. Nou pa jwenn sipò? Non. Ok, ou konprann. Ki mesaj ke w ap voye bay yon lòt fi oubyen yon jèn fi ki wè ke ou menm jodi a a zouti nan men, ki konprann ke se sèl gason ki ka fè tout, men ki jodi a ki wè ke ou menm yon fi ou gon zouti nan men w, ki mesaj li ye dirèkteman? Wi, sa m t ap di tout jèn medam yo, se pa chita lakay, se pa fè it sou rezo sosyo, epi pa chita nan TikTok, tout jounen ap danse, epi ap fè bagay sa yo a. Se met men, epi travay. N ap ede mesye yo, epi n ap ede tèt pa nou tou. Demen si Dye vle lè nou gen yon fwaye, nou p ap santi nou jennen, nou santi nou gen pwoblèm. Toutan pou nou chita, pou mesye sèlman k ap foure men nan pòch ba nou, se pou nou ka defann tèt nou tou, pou nou kapab ede mesye yo tou. Kòman w rele madam? Mwen rele Joasa Jesula. Mèsi anpil. Non, epi telefòn mwen vin tonbe, m pa gen telefòn. M gen yon ti kana kounye a, si yo ta bezwen kontak mwen, se 42 93 53 68. Mèsi anpil. Mèsi madam. Pa bò isi Wanament, medam yo ap fè gwo koze. Wi, medam yo pa sèlman ap fè komès, yo pa sèlman rete sou kont gason, medam yo menm yo fè travay di, yo avanse. Fanm. Wi, la e ki pral gen yon pon pou travèse, pou pèmèt ke moun yo kapab fè va e vyen antre plèn nan e antre pou sòti pou ale nan komin nan. La ke sa w ap gade a, sa vle di yo mete premye pon an, byen petèt yo gen dwa al fè yon lòt pwodèl pon, men pon ke nou wè a, E n ap poze tèt nou kesyon, èske se avèk li ke yo pral kontinye? Si avèk li yo pral kontinye, ebyen petèt li gen dwa bay pwoblèm, men konsa tou yo gen dwa panse pou lòt. Bon, sa se travay la, se kontinite a ki ap fèt toujou. Pati sa a, non plis yo poze blòk ladan l, men alafwa tou yo repare li, tou yo repare l anndan pou dlo a li menm li pa twò manje blòk la, nan jan ki la. Gade, w ap gade kantite moun k ap travay, se de volontè, de volontè k ap travay la. Se pa moun ki yo peye lajan, se pa moun ki gen yon gwo lajan nan men yo, men se de volontè ki ap travay, ki ap wè kòman ke yo kapab pèmèt ke travay sa a, li kapab rive nan etap definitif lan pou yo kapab leve defi sa a devan lemonn, devan tout lòt pèp ki ap gade travay sa a jounen jodi a atravè rezo sosyo e atravè diferant platfòm ki ap pèmèt ke yo menm yo kapab swiv.